konnen w bezwen fè malpwòprete w, evite oubyen tann lè w al travay ou nan travay ou a fè ti flirt ou. Gason flirt, tout gason flirt. Men lè w anndan kay moun nan, moun nan la, pou w ap kanpe sou Facebook, w ap di lòt la w bezwen fè yon ti zanmi. Pandansetan ou sot nan Biden, papye, epi bay tèt nou yon disiplin mesye. Nou konnen n a yon moun, papye nou poko oke, pa file lòt fanm, fèmen je nou. M konnen yo bèl, yo anfòm, se vre deyò a, men mete yon ti dlo nan diven nou. Epi lè sa nou pral di m konsa ke, o medam yo pa dis, medam yo pa dat, men minimòm nan at least ou menm fò w bay li tou. Minimòm nan fò w bay li. Ou pa ka gen moun nan kay, ou gen moun ou a moun nan nan kay, w ap viv a moun nan nan kay, pou nan TikTok ou bezwen yon zanmi. Kisa moun nan ye la li menm? Yon salami? Kisa l ye? Yon òldòg? Pandansetan ou bezwen, ou gen moun nan kay? Non. Fè bagay ou a lwen, paske li anbarasan lè moun nan kanpe dèyè w, kounye a pou l ap veye w k ap pale.